Hey, kòman nou ye? Jodi a mwen vle poze yon kesyon. Kilè yon peyi ap avanse? Depi m tou piti, mwen toujou tande moun ap di Ayiti pap avanse, Ayiti pap avanse. Men yo pa janm di m kilè yon peyi ap avanse e kilè yon peyi pap avanse. Odepa, mwen te ka panse ke Ayiti pap avanse, menm jan yon machin ka kanpe, li pap avanse. Men lè m kòmanse ap gran, m kòmanse ap antre nan kèk ti laj, mwen kòmanse konprann ke Ayiti pa yon machin, li pa yon motosiklèt, li pa yon bisiklèt, li pa menm yon bourèt menm pou m ta di ke li kanpe yon kote an plas li pap avanse. Sa vin fè m konprann ke sa yo di a li o sans figire. Sa vle di yo pa di yon bagay literal, paske si yo ta di Ayiti pap avanse, sa t ap koz tou ke la Repiblik Dominikèn pap avanse. E se yon peyi ke yo dakò ke li menm li se yon peyi l ap avanse, tandiske nou kole ansanm. Mwen vin konprann ke Ayiti p ap avanse, se pa yon bagay fizik, men se yon bagay ke yo di pou yo ilistre yon bagay. Jodi a, sa vin pèmèt mwen poze m kesyon, kilè yon peyi ap avanse? Mwen panse ke kesyon sa pou anpil moun li ka parèt yon kesyon tè a tè, yon kesyon ki pa gen sans, yon kesyon tou ki pa vrèman gen enpòtans. Men, èske w konnen ke se yon kesyon ki trè trè enpòtan, paske si nou vle peyi a avanse, si nou ta renmen Ayiti avanse, premye bagay nou dwe konnen se kilè n ap avanse, se kilè yon peyi ap avanse, se kisa ki detèmine yon peyi k ap avanse, ki sentom oubyen ki fè ki moutre ke yon peyi ap avanse. Jounen jodi a, mwen panse ke gen anpil moun ann Ayiti ki gen anpil konesans, Petèt gen ladan yo ki ka pran letan pou yo dekri kisa ki yon peyi k ap avanse, kilè Ayiti ap avanse, kijan nou ta dwe ye pou nou ap avanse. Men petèt lajenès pa pote twòp atansyon a sa. Petèt moun pa pote twòp atansyon a sa e nou pase bagay sa yo kòmsi se te ryen netè. Men yo trè enpòtan. Yo trè enpòtan nan tout sosyete. Tout peyi ki ap avanse, yo konstwi sou yon plan, sou yon estrateji. Yo gen tout yon seri de kritè ke yo teni kont de yo, e yo gen tout yon seri tou de kote yo dwe rive, yo detèmine ke lè nou rive la, nou ka di n ap avanse. Lè nou fè tèl bagay, lè nou pa fè tèl bagay, nou ka di ke n ap avanse. Men Ayiti, sou ki pwen ke nou baze pou nou di lè n ap avanse avèk lè nou kanpe an plas? Oubyen tou lè n ap fè bak? Jounen jodi a, mwen p ap pale de sa, mwen pa pral pale de yon peyi k ap avanse. Mwen poze kesyon an avèk ou menm k ap gade videyo sa. Kilè ou panse yon peyi ap avanse? Nou p ap pale de kesyon statistik, peyi devlope, peyi soudevlope, peyi tyè mond, nou p ap antre nan twòp detay sa yo la. Mwen vle ou di m ou menm, selon ou menm, selon kapasite ke ou genyen, selon sa w wè, selon sa w tande tou, kisa ki fè ou di ke Ayiti p ap avanse? Kisa pou ta wè tou, pou ta di tou Ayiti kòmanse ap avanse? Kesyon sa li revyen avèk ou menm. E nan yon videyo ki gen pou vini, nou pa bay dat, nou pral pale de yon peyi k ap avanse. Selon mwen menm, selon opinyon pa m, mwen pral di kisa ke m panse de yon peyi k ap avanse, kisa m panse tou ki fè Ayiti p ap avanse. Ou menm tou, ou ta sipoze fè de mèm anba videyo sa, kòmanse kite yon kòmantè pou di, men rezon ki fè ou panse ke Ayiti p ap avanse, men rezon ki fè lè w di Ayiti se yon peyi ki kanpe an plas oubyen tou k ap fè bak, men rezon ki fè sa. N ap tann kòmantè pa w anba videyo sa. Nou swete w bòn joune oubyen bòn nwi selon lè w ap gad videyo a. Nou di w babay, n a wè nan yon pwochen videyo ankò. Peace.